Hey guys! M sot fè 2 semèn edmi Chili. M genyen 26 an nan Miami, Ozetazini, m ap obsève dyaspora ayisyèn nan. E nan 26 an sa, pa gen yon ane k pase ke m pa vizite Ayiti omwen yon fwa. M vizite plizyè lòt kominote ayisyen k gen nan dyaspora yo, Pari plizyè fwa, Kanada plizyè fwa, Bahamas, tout zòn yo. Pandan m nan avyon an m ap retounen sot Chili, m kòmanse ap reyalize yon bagay. M sonje Doktè Tinèb Delpé te konn ap pale de yon kontra sosyal. M panse kèlke 50, 60 an de sla, Ayiti fè yon kontra sosyal tasit avèk nou. Yon kontra sosyal ki pa t ekri okenn kote. Men, m panse n ap peye pri sa a de kontra sosyal sa a an 2019 la, tou senpleman paske se yon kontra sosyal aloral, men ke nou aplike alalèt. Kisa m panse kontra sosyal sa a ye? Se nou, lè nwa ayisyen, paran nou yo, ki deside yo wè yon doktè François Duvalier, oubyen menm avan sa, yon Estime, yon entèlektyèl ki pran pouvwa. E yo wè L'intellectualisme, nèg ki li nan gwo liv, se yo k alonè. E yo deside, paran yo, pou pitit nou yo vin doktè, enjenyè, avoka, agwonòm, pou yo pa involve nan afè biznis, Paske biznis te toujou sou bodmè a. Pa kont, nan menm peryòd sa ou gen yon gwoup imigran ki sot Siri, ki sot Liban. Ou gen yon boujwazi milat ayisyen ki ap pèse tou. Moun sa yo tou, yo fè yon kontra sosyal ak tèt yo. Ke anpil ladan yo, sitou imigran libanè, imigran siryen yo, yo konprann ke yo rive nan yon peyi alepòk ki te 3 fwa pi rich ke Lachin, based on GDP. Yo rive nan yon peyi chaje entèlektyèl, si tèlman n te gen entèlektyèl, n ap depòte yo ann Afrik. Youn nan pi gwo memwa m se lè Doktè Louis Bazin Okap, youn nan nèg Okap ke m damou, ap eksplike m kijan l te konn ap ekri diskou pou Mobutu Sese Seko ann Afrik. So, kontra sosyal la se ke nou lè nwa nou pral lekòl, n ap fè lekòl klasik, nou ap fè inivèsitè. E yo, sa n rele nèg yo, les mulattes, les immigrants libanais et syriens, yo menm y ap fè komès. Fast forward 2019, kisa w jwenn? Sa n rele boujwazi ayisyèn nan kounye a, li konprann ke gen 2 tip dedikasyon. Gen edikasyon klasik, ke sensèman depi w fin fè reto oubyen filo, oubyen high school isit Ozetazini, ou pa bezwen edikasyon ankò. Si w vle vin nan Azur College, paske w bloke w ta renmen gen yon diplòm nursing nan men w, trè byento yon MBA, yon master degree nursing, yon bagay kèlkonk, but aprè high school ou pa bezwen yon bann gwo edikasyon ankò. Mas la, yon gwoup pansant ki bezwen l, men mas la pa bezwen l. So sa l fè, li chwazi edikasyon klasik la pou l aprann konte, li chwazi edikasyon klasik la pou l aprann mezire, epi l fè yon lòt bagay, li fè edikasyon pèsonèl la. Nèg sa yo se yo depi lontan w ap jwenn ki gen kasèt nan machin yo k ap tande Napoleon Hills, k ap tande Og Mandino, k ap tande les grands penseurs, k ap tande business leaders k ap pale, k ap li liv. Si w rive lakay nèg sa yo, w ap jwenn Gen yon bann gwo liv, you know, The Art of War, Acre of Diamond, 48 Laws of Power, otobyografi, y ap li, y ap konprann kijan lòt granmoun, gran nèg ki ranmase richès, Henry Ford, y ap li yo. Epi nou menm nou chita n ap jèjè pou n ap site Voltaire eut à dire, Laurent de Savoir eut à dire. So, klas kounye a ke mwen menm avè w ap joure, n ap rele boujwazi salòp la, li fè lòt tip edikasyon, li fè edikasyon pèsonèl la. Li fè edikasyon ki ede l la. E li fè pi gwo edikasyon of it all. Li vwayaje. Li wè. Li eksplore. Lè Lachin pral antre nan World Trade Organization, li se premye moun ki al nan reyinyon sa yo. Li peye yon tikè davyon san nesesite pou l al nan Davos, Switzerland, World Economic Forum. Li peye lajan l nan pòch li pou l al nan konferans Las Vegas pou l wè kote y ap vann kosmetik. Se sa k fè dèzòm tankou Robert Rowe ka vin a Bobby Express pou l ap vann ou TCB, pou l ap vann ou Revlon, pou l ap distribitè eksklizif de, eksklizif de, eksklizif de. Paske moun sa yo, yo konnen ke edikasyon klasik yo a pa sifi, then pa konsekan fòk yo konpanse l. And then, yo fè merger a. Pandan Ayiti ap dekline, moun sa yo, yo konprann yon bagay. Prefere ke yo se the king maker olye ke se yo ki the king. Gen de nèg ki devan pòt ofis minis lan ki pi enfliyan ke minis lan. Kisa w jwenn kounye la an 2019 la? La boujwazi foure tèt li, sa nou rele la boujwazi a, nan yon sann, pandan 50 an. Y ap enjoy lavi yo, y ap konstwi bèl kay bò plaj, y ap vwayaje a pitit yo, y ap vwayaje a fanmi yo, y ap eksplore kote pou yo achte kontenè an Chin, eksplore kontenè pou yo achte Pewou, eksplore kontenè Brezil pou yo pote ba ou, fè lèt ba w bwè, achte diri Ozetazini nan Riceland pou w manje, achte poul, achte tout bagay, konekte, fè gwo koneksyon yo, konstwi endistri an Ayiti, prezidan a di, prezidan sesi, prezidan sela. Epi y ap achte nou. Chak fwa w wè ou se yon kontab k ap travay nan yon bank oubyen nan yon enstitisyon, li tou senpleman di w tande m byen, mwen gen lajan, ou gen edikasyon. Enben m achte edikasyon lan paske kontab, ou pa wè nan mo kontab gen mo konte. W ap konte pou mwen. Li ekstrèmman difisil pou w touche sa w wè w ap gade nan je w la. Li gen lajan ase pou l deside pou l pa janm poze kandida pou Sena, pa janm poze kandida pou depite, pa janm voye pitit li nan lapolis, pa janm voye pitit li nan youn nan inivèsite nou yo ankò. Ou pa wè konbyen ti milat ou wè k ap di w li se yon medsen ankò. W ap wè doktè Boulos ap di w li te medsen alepòk nan inivèsite nou yo. Men konbyen ti milat ou wè k nan inivèsite nou yo? Li konn sa. So pa konsekan, li deside fè yon bagay. Olye ke li pran pozisyon sa yo nan administrasyon piblik nou yo, li achte nou. Chak fwa ou se yon enjenyè k ap konstwi yon kay pou youn nan moun ki posede yo, enben yo jis achte w pou moman sa a. Chak fwa ou se yon depite k ap vote yon lwa, epi w wè se moun sa yo vin chita kote w pou y ap di w monchè men kisa, men kisa, men kisa m ta renmen, men kisa m ta renmen, epi alafen yo ba w yon iPhone, alafen yo ba w yon machin, alafen yo bay mennaj ou yon machin, yo ba madanm ou yon machin oubyen yo ede w jwenn yon viza. Yo jis yon fòm dacha ke yo fè. Ozetazini nou rele sa lòbi. So, sa m reyalize se ke menm kontra sosyal sa vini Ozetazini avèk nou. Kounye a w gen yon bann jenn gason, yon bann nèg ki nan senkantèn yo epi fyèl yo ap pete avèk yon student loan, epi yo gen yon master degree nan men yo ke w p ap itil anyen, m di sa chak jou. Epi yo gen yon gwo tonton kay, yo plen dèt, Tansyon ak sik ap pete fyèl yo, tou senpleman paske yo t ap pase yon nèg tankou papa m nan jwèt ki vin isit ki fè yon lisans real estate. Yo t ap pase dèzòm tankou pè Jite, e pa pè Jite, pè Jist nan tenten nan Miami oubyen nèg New York ki t ap fè wout biznis yo, yo t ap pase yo nan tenten. Sa m kòmanse konprann, m kòmanse konprann chanjman sa a, kontra sosyal sa a kòmanse kase. Gon cassure ki kòmanse fèt nan kontra sosyal sa a. Ou jwenn dèzòm tankou Makalen ann Ayiti k ap pale de antreprenarya maten, midi, aswè. Ou jwenn de moun tankou se Dèl Ayiti ki ap pale, Rock André k ap pale de antreprenarya ann Ayiti. Ou jwenn dèzòm ki pa t nòmalman t ap pale w de antreprenarya, men kounye la kòmanse konprann ke yo bouke fè moun achte yo, oubyen yo bouke moun achte sèvis yo pou patat. Kounye la yo pral kòmanse kreye avni pa yo. M poko wè l twòp konsa Ozetazini, men mwen ekstrèmeman ankouraje pa new diaspora ke m wè o Chili a. Ou rankontre jèn Ayisyen Chili a k ap vann bonbon nan lari. Ou rankontre jèn Ayisyen ki gen de pwodui diferan ke l ap vann nan lari olye ke l al chache yon djòb pou 300 mil, 400 mil peso. Ou rankontre jèn nan k prefere fè yon ti almasèn olye ke l deside al chache yon travay. Mwen kwè ke mouvman de cassure sa a ke Etzer Emile mansyone nan yon ti videyo m wè talè a m poste a, yon cassure économique, yon cassure kiltirèl ki dwe fèt nan dyaspora a, ann Ayiti, paske nou bezwen yon new Ayiti, nou bezwen yon nouvèl dyaspora e nou bezwen yon nouvo sistèm dedikasyon, yon sistèm dedikasyon ki kapab pran nou, menm jan w wè Lachin soti nan yon ekonomi malad nèt an 2008, mwen menm m ale Shenzhen, se te yon ti vilaj fishing. Kounye a Shenzhen se yon powerhouse elektwonik. Nou bezwen regade edikasyon nou an de sistèm ewopeyen fatra ke m wè k gen kounye la a yon sistèm ameriken ki ap fonksyone e yon sistèm azyatik ki fonksyonèl. Nou gon bann entèlektyèl disfonksyonèl nan gouvènman. Nou gon bann entèlektyèl disfonksyonèl nan administrasyon piblik nou yo. Nou gon bann entèlektyèl disfonksyonèl ki pa ka wè. Se sa k fè menm si w wè Ayiti gon gouvènman paritè, jan yo di a, fanm e gason egal. On jenn gason 38 an yo fèk nome, n ap toujou nan menm malpwòpte nou an, paske ou pa ka pran yon bon bagay ou foure anndan yon tenten pou l chanje. Fòk nou fè yon cassure. Fòk nou fè yon lòt kontra sosyal pou jèn nan konnen edikasyon wi, men ki tip de edikasyon? Pou nèg nou yo k ap fè inivèsite ann Ayiti pou yo konnen inivèsite wi, men èske se yon inivèsite lakrè avèk tablo sèlman kote n ap fout voye boure nan tèt moun nan menm tenten fransè yo te met nan men nou an, paske mwen di sa ankò, fransè pa itil yon mèrd an 2019 la kounye la. Zafè nou si n ap bagay, m pa bezwen viza fransè a kounye a. So m ka di fransè a vouzan pou li ak tout sa l bezwen. M pa menm bezwen al an vakans ankò an Frans. Nou bezwen yon cassure. Men cassure sa dwe vini avèk yon nouvo fason de panse. Imigran ayisyen Chili m yo, edikasyon wi. Men èske yon mastè degree an syans politik se sa w bezwen? Non. Èske vire tounen maten, midi, aswè se tande radyo Karayib pou w ap konnen kisa Jan Mona te di, pou w ap konnen kisa Maten Karayib te di, pou w ap konnen kisa Metwopòl te di, kisa Radyo Limyè te di? Non. Èske edikasyon n ap fè a kounye a se yon edikasyon, dayè ou wè l Chili, wanga pa itil nou mèd, se met grenn nan dèyè w, fè edikasyon ekonomik ou. Fè reklam, fè bon pwodui, sispann achte tenten pou ap revann tenten, pa bay blòf. Vann konfyans, vann kredibilite. Se sèl jan sa, lè w merge edikasyon klasik ou a avèk edikasyon pèsonèl ou a, ou kreye richès. E lè sa a kounye a ou ka kreye klan pa w pou nou grandi fanmi nou, E lè sa n ap sispann rayi moun ki genyen, paske n ap konnen traka l pran pou fè yon kontenè rantre, n ap konnen mizè l pran pou vann kontenè sa lò l rantre, w ap konnen taktik pou fè. Lè sa moun ki genyen ap vin zanmi w, paske w p ap rayi l lefètke l pa, li genyen. Paske li fè yon chwa. Li genyen yon bagay ke w pa genyen, l gen lajan. Ou menm ou genyen yon bagay ke l pa genyen, li pa gen edikasyon. Nou gen yon bann boujwa komèsant nan peyi nou k ap vann bagay ki pa ka pwodui anpil. Se sa k fè w wè nou eta nou ye a. So nou bezwen dèzòm ki gen edikasyon fonksyonèl la, ki fè, jan m di w la, kase ak sistèm nan, ki kreye yon nouvo jenerasyon d'Ayisyen antreprenè e edike, e yon nouvo dyaspora antreprenè e edike ki ka kontribiye nan peyi nou, ki pou ban nou yon nouvo sistèm dedikasyon. M pa konnen non. Li te anndan tèt mwen pou m di nou l sa. Men yon nèg ki gen lekòl k ap di w ke edikasyon kounye la san lajan piti, ou nan yon bwat fatra. E nou wè l deja. N ap plenyen, n ap rayi moun pou granmesi. An nou fè kasur sa a. An nou kreye nouvo estrikti sa a. Nan dyaspora nou yo sitou paske li pi posib pou w fè sa. Ou ka reve, ou ka panse pandan w nan dyaspora. I love you. Mwah!